Se yon manje k deranje. Siman se ansent li ansent. E l pa gen mennaj. Avanyè m ap street. M wè Mawoula ansanm avèk ti sè w la. Jan m wè moun sa yo! Sa e pa bagay ni bèl bèlsè, bofrè non. Se bagay fanm a non. Si depi w reveye w, w ap bliye m. M toujou gon esperyans ke whatever peyi ou ta rive a, w ap toujou panse ansanm avè m. Kòm dabitid, jan w te konn fè l la. Wi cheri, paske w konnen m renmen w, m toujou la pou ou, toujou la pou mwen. Ok babe? M ta swete sa cheri. Se sa k fè ou te mande m yon semèn, te di w 3 jou. Kòm pou ti figi ou te vin fè devan m nan, ou ogmante yon jou pou ou, m te di w 4 jou. M ta swete 2 jou sa a. Hum. Lè fini tou, kòman fè wè di sè ou la, kòm, èske m te pale avè w m te di w mete moun okouran? Pa di m w al pote plent nan lapolis la tou non. M ap pale avè w, ou pa bezwen fistre. Non, non, non. Bebe, dat m ap tann ou la chouchou.